Jodi a fè twazyèm e dènye jou a, ki santiman w prezan lan fwa sa? Nou salye, avan tou nou salye GK Media. Bon, m kontan paske m patisipe nan fwa sa, bon, twazyèm jou sa. M panse se te yon bèl opòtinite pou jèn yo, pou tout moun ki vin la, ki ekspoze, paske gen de moun mwen rankontre la jodi a, ke mwen pa t, oparavan ke m pa t konnen yo, gen de pwodui m pa t konnen si m t ap jwenn yo nan sid, men akoz de fwa sa fè m konnen pwodui yo egziste kounye a. Ok, mwen m wè w fè valiz, ou fè tab, katab? Wi, an di pou valiz pou tablèt, un sac de marché, un backpack, un boîte à lunch, un sac de voyage. Men pandan w ap gade bèl travay sa yo fèt apati de sachè dlo, dechè plastik, sa moun yo konn jete nan lari a, sa moun panse fatra, e w ap gade tou de seri de bidon ki sou tab la, w ap gade de brik trè solid ki fèt abaz de dechè plastik tou sou tab la. Se travay sa nou fè nan antrepriz J. Desrosiers. E pou rann travay sa posib pou, paske se pa yon egzèsis ki fasil pou konekte dechè sa yo. Kòman nou arive reyalize? Premye bagay nou fè pou nou kolekte dechè sa yo, nou ale a la baz, nou gen yon pakèt konpayi dlo, kote nou voye anplwaye nou al pran rejè yo, rejè sachè dlo yo, e bidon yo, bidon yo nou ranmase yo nan lari, sitou bò lanmè yo. Se sa k fè nou ka fè travay sa a. Yon peyi si difisil, ou konnen, bagay yo pa fasil sitou nan vil pwovens yo. Pou w kapte santiman, moral jèn pou fonksyone, paske mwayen ekonomik yo pa tèlman favorab, kisa w ap fè menm? Bon, alafen, J. Desrosiers se yon biznis, ou konnen. Depi biznis ye nan premye a 3 zan, se pwopriyetè a k ap depanse. Nou oblije, nou peye yo annatandan paske nou ki vizyonè a, men nou panse nou pral gen pwodui pou vann. Lè sa nou menm n ap ka rantre kòb nou menm. Èske J. Desrosiers sèlman rete lan fè dechè pou transfòme oubyen gen J. Desrosiers gen yon lòt? J. Desrosiers nou fè lòt, nou rete nan kouti, nou fè lòt sak tou ki pa fèt a dechè plastik tou. Sa vle di nou fè tout stil de sak, men ki pa fèt a dechè plastik tou. Men vizyon vrèman mak J. Desrosiers a, se valiz ki fèt avèk dechè plastik yo. Ki atant ou menm? Atant mwen se wè lè m pandan mwen la mwen nan sid, se wè pandan m ap mache nan sid la pou m pa wè bidon nan lari, pou m pa wè sachè dlo nan lari. Paske lè moun konprann sa yo se fatra, men nou menm avèk J. Desrosiers nou montre se yon opòtinite l ye. Pa bliye nou gen yon ekip jèn k ap travay nan antrepriz nou ki kolekte dechè, gen ki nan lave, gen ki nan transfòmasyon, gen ki nan koud. Sa vle di nou menm nou pote atribisyon pa nou avèk Leta, sa vle di nou bay djòb nan kominote sa. E ki sipò ou jwenn apa de enstitisyon J. Desrosiers, ki lòt sipò ou jwenn ki pou? Non, mwen nan sid mwen pa gen sipò. Mwen pa gen sipò, se sa mwen genyen m envesti paske mwen kwè nan vizyon an. E fò m di w tou sak yo se de sak solid. Men mwen menm youn nan bagay m t ap swete, gen de antrepriz mwen konnen chak ane ki achte dè milye valiz. Men kounye a, ann kalkile, lè w achte valiz yo yon lòt kote, sa vle di lajan ki te nan peyi a, li ale nan lòt peyi. Men kounye a, lè w gen posiblite w achte yon valiz nan J. Desrosiers, sa pèmèt ou, sa pèmèt ou menm kòb la l rete nan kominote a. Sa vle di, e lè kòb la ret nan kominote a, lè sa, to vyolans lan li diminye, gang nan li diminye tou. Paske ou vin kreye yon pakèt anplwa akoz sa w wè nou ap fè yo la. Apa de biznis J. Desrosiers, J. Desrosiers pa gen yon lòt pwojè an tèt? Yo gen plen pwojè an tèt, men n ap gentan pale sou sa.